te genyen. Nèg yo fouye m, yo pran telefòn pòtab mwen, tout bagay mwen nèt nèg yo fouye m. Nan ki zòn yo fouye w la? Yo fouye m devan makèt la, devan makèt la yo fouye m. Ki makèt w abite ou menm? M abite vil Braye, yon manje m pral achte. Lè pou m tounen, m pa ka tounen, nèg yo gentan pran tout bagay sou mwen nèt. Gen moun yo bat, nèg yo tiye plis jèn, paske yon pakèt jèn tifi nèg yo tiye, yo tiye anpil moun. Devan Kalèb la. E la, mwen m pa bezwen anyen nan men leta, sèlman pou leta ede m nan tout fason. Pyès m ka rale avèk zouti m yo sèlman yon chanm kay sèlman, e sèlman sa, paske m pa t sou kont leta mwen menm. Sa w konn fè kòm metye, ou di pyès? Mwen aprann bakolodè, mwen fè seramik, m aprann mekanik. M gen diplòm toule 3 bagay sa yo. Kote yo? Yo tout boule. E maten m fè tout entèvansyon m rive anba premyè kay mwen, dife nèg yo mete, dife! Bagay la fè m mal, bagay la fè m mal. Lè m ap gade m wè timoun sa yo ka zam sa. Gwosè zam sa yo m wè nan men timoun sa yo. Timoun yo pa ka achte zam yo vre paske depi ti mesye yo pale yo di menm la Sendomeng yo pa ka ale. Gouvènman, moun ki gen plis pase m k ap ba ti mesye yo zam pou detwi lavi m mwen menm k al lekòl. Bagay la fè m mal, bagay la fè m mal. Depi samdi m pa poze, m sou lou. Depi samdi m nan lari, men jis kounya m nan lari. Yon sèl zam gen nèg yo tiye l. Nan ba moun zam tout kote nan peyi a. Men jounen jodi a men ni. Sèl depi lè sè m nan mouri e sèl mwen. Paske se yon kay, se yon kay li te anfèmen, menm te gen lòt moun ki te kontinye ap fè anfèmen kay la. Moun yo te kòmanse ap ban m move pwoblèm, di konsa, m aprann metye m al lekòl, bagay sa pa bezwen rive m, m degaje m peye kay la 8000 dola. Men m apèn peye yon 8000 dola pou m double kay la ankò. Men nèg yo boule kay moun yo ak tout bagay ki te ladan l. Jounen jodi a menm nan lari mwen m pa konn sa pou m fè, m pa konn ki sen pou m rele. Nan tout pyès, men sèl sa m gen se yon vye konpil ankò, gade twal mwen anndan. Daprè nou menm nan sitwayen sivil la, kisa ki alabaz de atak sa a? Atak sa a, gouvènman, e gouvènman ki mete zam nan men ti mesye yo, paske timoun sa yo m wè a, timoun yo pa ka pot zam sa m wè a, gwo doum bal nan men ti mesye yo pa ka pote l, gwosè zam sa yo m wè a, nèg yo, zam yo sou pye, nèg yo pa nan cha de gè, pou wè timoun sa yo, gen youn nan timoun yo ki gen yon zam yo pote l sou do l. Yo pote zam nan sou do, zam nan tonbe lòt twou ankò k vin ede misye pran zam nan. Kot timoun yo gen zam pou y ap achte zam pil kòb sa, pou y ap tire frè sè yo a? Sa vle di se nan atak sa ou pèdi sè w? Nan atak sa. Non, m te pèdi sè m nan depi avan sa. Nan atak bagay fo parizyen moun ap kidnape moun nan. Depi avan atak sa m te pèdi l. Mwen m pa gen anyen m ap di leta. Sèlman m di leta mèsi paske leta di fòk m al lekòl, m fè tout sa m mwayen. M ap vann dlo pou m ba tèt mwen edikasyon. M aprann metye, m ret grangou, m ret soufri pou m fè tout sa m kapab nan vi a pou m ba tèt mwen lavi. Jounen jodi a men ni. Men ni. Men ni. Mesaj pou m kite, fè tout mwayen posib ban nou nimewo moncash mwen pou yo ede m, pou m ede m, pou m pa fè m yon chanm kay sèlman pou m achte bwat zouti m, pou m achte zouti m, pou m al kontinye travay. Sèlman sa, pou m achte tiwèl, tout bagay sa, bay tout bagay sa yo pèdi mwen menm. Nimewo telefòn mwen se 46 49 46 49 45 26. Ki non w? Non pa m se Renel Revy. Mèsi. Ki kenbe peyi m an otaj. Ariel Henry, mèsi paske w kenbe peyi m an otaj. Leta peyi m ban m egzijans. Fò m al lekòl, fò m fè filo. Men mesye, sa n ban m kòm repons? Menm diplòm nan pa legalize. Fò afè sosyal legalize l. Fò m fè yon pakèt pakou. Nou moutre m nou pa Leta, nou pa moun e n poko prè pou moun. Moun Mit Bwaye yo, sa n ap di avè yo sou plas Klèsin nan? Nou pa moun e n p ap janm moun. Majistra Ann, nou te vote w, nou pa t vote w pou n te nan sa n ye la. Mesye, èske n bliye moman lè pè Aristide te la, plas Klèsin, manman m te konn mennen m bwè krèm al fè foto? Èske n bliye moman moun Tabarre te kote te gen wout, te gen plis kouran? Èske n bliye moman sa yo n te konn viv la? Laplèn se te mango manje kann. Benyen nan dig, èske n bliye moman sa yo mesye nou kriminèl, bann mechan, m pa kapab ankò, n ap fout rele anmwey, kounye a son sèl opsyon, kraze, son sèl opsyon li ye, brize, kraze materyo de konstriksyon, pran manchèt pou n defann pèp nou an, nou p ap fè menm jan a lòt moun yo, laplèn pa ka Matisan, ann reveye nou, ann tounen tankou moun Kafou, depi se kote k gen materyo de konstriksyon, n ap kase yo, n ap kraze yo, pran manchèt pou n defann koz nou. Mèsi. Mwen m se timoun wout tè. E nou kab di wout tè, nou ka di Kwa dè Misyon ant Chada. Paske l o milye de de. Kisa, depi kilè nou nan meri a la? Bon, depi yè swa nou nan meri an la, te gon delegasyon ki te vin la, yo pa t vle resevwa nou. Kisa k mennen nou nan meri a menm? Bon, sa k mennen nou nan meri a, se ensekirite. Kote leta nou an ap finanse gang, ke gang sa yo tou ap goumen kont gang, epi yo mete nou deyò. Nou t ap viv nan zòn nou byen pezib. M mache lè m vle, m chat a telefòn mwen lè m vle, m al nan zòn m vle. Men kounya la, e konsa l ye. Mèsi paske leta nou kreye yon 400 mawozo. Donk m pa pè pou vizaj mwen parèt. Sa sa koute m si yon grenn mwen menm mouri epi 100 000 frè viv alèz? Se yon pakèt vòlè, yon pakèt gangstè On pakèt gang k ap jere peyi m. Mwen menm sa m vle. E m ap voye yon mesaj bay TT dirèk. TT, ou gon misyon nan men w pou w pale pou nou. Pa sispann frape pòt esansyèl sa yo, pòt kriminèl sa yo. Pale pou nou, nou p ap pè yo. E kanpe goumen l ye. Nou pa ka pè yo. Donk, kounye a la pèp la se pran manchèt li pou l defann responsablite l. M gen pitit pou m edike. M gon fanmi. Dayè m p ap ba n manti mesye. Tout deyò m genyen, plis regrè m genyen, plis remò k ap kale m la. Plis soufrans se paske bwòt zouti m dèyè. De ponyèt mwen dèyè, m pa gen pou travay m ka travay ankò. Bwòt zouti m dèyè. Men kisa w te konn fè menm? Mwen m fè mekanik. M gon nosyon en enfòmatik tou paske m fè rezo e depanaj. Peyi m egzije m yon pakèt bagay, m fè tout efò posib yo. Mèsi.